Hey guys. Mwen salye nou, zanmi m yo, yon fwa ankò. Deja nou sou, mwen swete nou byenvini sou paj Romulus Simpson ke nou ap kapab jwenn sou YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. M site sa yo sèlman. Alò, e m deja di nou, m ap kontan avèk nou pandan yon bon moman, pou yon bon moman nan tout kategori, e nan tout sos, sosyal ke nou pral antame emisyon nou yo. E deja nan koup di mond nou ye. E peyi nou deja elimine deja. Men e se pa rèv nou ki pran bout oubyen m ta di rèv nou ki echwe. Ilèvre apre 52 zan nou pa patisipe nan koup di mond e nou vin reparèt tèt nou ankò. Se pa t ap osi fasil pou nou ta fè yon gwo. E, kijan m ta di sa, pou nou ta soti a tèt wo. Paske peyi nou pa bon premyèman. E, li te retire tout angouman nou lè yo te retire, elimine drapo, mayo nou ke nou te gen pou nou te jwe pandan koup di mond lan. Mwen menm etanke kretyen, m pa ka di sa yo fè a ni li bon, sa yo fè a ni li pa bon. Men m konnen a chak peyi gon istwa. A chak peyi gon istwa. E kèlkeswa listwa te nan sans negatif, istwa te nan sans pozitif, men son istwa li kanmenm. E mwen menm pa ta ka di ke pèp la pran yon move wout e li pran yon bon wout paske istwa nou se batay de Vètyè, istwa nou se goumen pou endepandans, se la revolisyon e Bib la rekonèt la revolisyon. Bib la rekonèt la revolisyon. E pou levanjil te kapab fè chemen l rive kote m rive sou mwen kote m ye a, nan peyi ke m ye a la, ki sòti an Izrayèl rive la, se paske te gen yon revolisyon. E se de revolisyon ay legliz pran pou l rive la. Premyèman, sou apot yo, te gen yon revolisyon ki pou te brize chèn lalwa, pou te brize chèn lalwa ki te mete moun k ap sèvi Bondye an kaptivite, e nou te brize l pa le san de Jezi Kris. Malgre san Jezi Kris fin koule pou nou te kapab jwenn revolisyon sa a, pou nou te ka mete lagras, pou lagras te ka rantre sou latè, men malgre sa, nou gen de apot, nou gen de pwofèt, nou gen de evanjelis, nou gen de pastè, nou gen de dyak ki pèdi lavi yo, ki vèse san yo. Sa vle di pou revolisyon sa te ka rive nan tout latè, ki se bòn pawòl de levanjil de la kwa e la rezireksyon de Jezi a, pou l te ka rive tout kote, anpil moun te oblije disparèt. E an dezyèmman ankò, nou gen, nou konn sa ki te rele la refòm pwotestan de Martin Luther. E anpil, anpil, anpil kretyen te mouri lè yo te revòlte kont sistèm katolik la pou yo te pran la pwotestan, yo t ap pwoteste kont sistèm. sistèm katolik la, e sa te vin koz anpil, anpil, anpil moun mouri. Sa vin fè m santi ke e levanjil la pou l rive nan ane 2026 sa la konsa, gen anpil san k koule. Gen anpil moun ki disparèt. Ebyen nou menm, pou n te pran endepandans nou, se yon revolisyon nou te fè, e nou pa ka depase de sa kòm kretyen. Nou pa ka kont sa tou kòm kretyen. Nou pa ka rayi sa kòm kretyen. E nou pa engra ase. E kretyen k ap sèvi Bondye tout bon, li pa engra ase pou li kont la revolisyon ki te fèt la. Ke l te fèt jan l te fèt la, nou pa ka kont li. Paske li fèt nèt. Li fèt, li fèt nèt. Ou konprann? E sèlman, mwen mete m a la dispozisyon pou nou pale de levanjil, pou nou pale de foutbòl, pou nou pale de news k ap fèt dan lemond antye, e anpil lòt ankò. E n ava gen, n ava jwenn anpil chante espirityèl, n ava jwenn priyè tou, n ava jwenn etid biblik tou, tout sa yo sou rezo pa m nan, chanèl pa m nan. Romulus Simpson. M kwè nou ansanm pou yon bon bout tan. N ap kontinye.